Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a e ki kote n ap gade videyo a. Pou moun ki pral gade videyo sa a pou la premyè fwa, non pa m se Monéus Misol. Bonswa Monéus, mwen se Jean Eno Maurice. Bonswa Jean Eno Maurice. Fans mwen yo, jodi a se avèk yon gran plezi pou mwen pou m tounen sou chanèl la ansanm avèk zanmi mwen, zanmi nou ki se Jean Eno Maurice, kote ke nou te konn fè videyo ansanm e sa fè kèk, sa gen apeprè de 2 mwa depi nou pa pataje videyo ansanm, men jodi a nou t ap panse pou nou te pote yon bèl ti videyo pou nou. E jodi a m pote yon bèl deba pou nou. Deba a se kisa li ye? Se yon bagay, yon pawòl ke nou konn toujou ap tande, e mwen menm, sitou mwen menm, m rankontre sa sou wout mwen souvan, kote m toujou kwaze avèk jèn gason an k ap pale ansanm avè m, lè m di yo ke mwen menm m p ap renmen avèk yon moun ki pi piti pase m, ki gen yon Ban mwen. M gen 30 an. M te konn toujou di m p ap pran yon timoun 20 an, 25 an, yo toujou di m o lanmou pa gen laj. Jodi a, Jean Eno bò kote m nan, se li menm ki pral vin di nou èske lanmou gen laj oubyen si l pa gen laj. Se deba sa m pote pou nou jodi a. Monéus, ou ka remake m ap fè yon ti souri, sa w konnen m gen la a? M wè w souri vre wi. Men si lanmou pa gen laj, li gen pwaro? Genlè se Bon, genlè e nou k ap met pwaro a wi. Non, sètènman, byen antandi. Alò, se jis pou fè rir, byen ke nou konnen se lay, lay ke yo di, men se te yon senp animasyon. Bon, mèsi Monéus, se yon plezi pou n tounen e sou panèl la ansanm avèk ou pou n kontinye sèvi zanmi yo. Jan ou di l, nou prale rapidman selon sa ke nou konprann de kesyon lanmou. Pa gen laj. Li pa gen laj. Lanmou, sentiment d'affection profonde, jan ou konn di l. E yon gason, yon fi ki rankontre. Nou prale rapidman pou videyo a pa twò long. Kesyon de lanmou, li pa genyen laj. Èske se vre? Èske se pa vre? Chak moun gen konsepsyon pa yo pa rapò a lanmou. Chak moun li gen yon fason pou l jere lanmou l. Dèfwa nou ka kont yon moun pa rapò a jan li menm l ap fè jesyon de relasyon ke l genyen, alò ke li menm li konn poukisa se konsa l fè l. Li gen pwòp rezon l. Dèfwa rezon an konn rete pèsonèl, ou pa konnen. Pèsonèl a li menm. Pèsonèl a li menm. Li gen dwa pa pataje l ansanm avèk lòt moun. Ya. Li gen dwa byen alèz nan relasyon l. Alò ke ou menm ou panse ke sa pa bon ditou. Men konsa gen de reyaksyon, gen de bagay nou konn ap gade, ok, nou pa bezwen moun di nou l. Nou wè l ak je nou, paske gen de couple ou konn ap gade, ou deja wè fi an li trè aje ke nèg lan oubyen tou ou wè nèg lan li trè aje ke fi an. Dèfwa nou konn twonpe, paske gen yon jan ou konn gade de moun, ou konn panse fi an pi gran, poutan se pa vre. Poutan se pa vre. Ou ka panse nèg la tou li pi gran, poutan se pa vre. La ankò, se pa pwoblèm nou. Se pa pwoblèm nou sa. Men se lè moun nan li di, alò tèlman l renmen fi an, li di lanmou li pa gen laj. Tankou nenpòt ki kantite laj ke l te genyen, depi li al fè fi a lakou oubyen l al koze avè l jan nou konn di a, pou li menm e kòmsi fi an ta dwe dakò. Ta dwe dakò. Li pa gen dwa fè diferans de laj. Men non, li gen konsepsyon pa l. Ou gen yon fason pou w renmen, ou gen yon fason pou w chwazi. Li menm, li gen pwòp fason pa l pou l renmen, li gen pwòp fason pa l pou l chwazi. Gen de moun ki pa gen pwoblèm avèk eka ki genyen nan lanmou an oubyen nan laj moun yo. Men konsa gen yon lòt gwoup moun, e gason e fi, ki fè diferans, yo di, men eka ki ta dwe genyen pou yo chwazi yon nèg oubyen pou yo chwazi yon fi. Nou prale rapidman Monéus, nan kò fizik nou, kò fizik nou, ou konn ap gade gen yon seri de sipò gason an konn pa menm ka bay fi an paske gason an twò aje. Twò aje. Menm fi a tou l konn pa kapab bay nèg la paske li menm tou. Sitou mesye yo renmen pòz. Ou konprann? Sa vle di gen yon seri de mouvman, gen yon seri de sekous kò moun sa pa pèmèt li. E lè sa ou bezwen pou satisfè ou, kisa ou pral fè kounye a? Se sa k fè tou lè yon gason ansanm avèk yon fi, swa fi a oubyen nèg la, youn ladan yo twò gran, fi a konn al chèche yon ti blòdè ki pou ba l sèvis, oubyen ti blòdè a li menm al chèche yon jèn fi ki pou ba l sèvis. Men pandansetan, li pa t gentan reflechi ak sa. Pou l te di, a, granmoun sa p ap ka ban m sèvis ke m bezwen an. Ban m pran yon moun ki lan laj mwen, ki ka ban m sèvis ke m bezwen an. Lan konsa, ou vin ap fè moun nan soufri. Paske lè w al chèche yon moun ki ka ba w sèvis la pandansetan li menm li pa ka ba ou l, li pral reflechi, li pral nan fè jalouzi, strès kapab touye moun sa. La se ou menm ki tiye l. Wi bro mwen m ka di sa e paske gen de moun yo gen de bagay yo pa ka sipòte yo pa ka wè yo lè w trè jèn epi moun nan ap konstate de ses propres yeux gon seri daksyon w ap fè. E wi Moneus jan ke n ap di l lan ansanm daksyon ki pral fèt yo ou pral wè dèfwa fi a pa ka di anyen oubyen nèg la pa ka di anyen. Lòt bagay nou pral wè l ap mouri toufe. Lòt bagay Moneus ki genyen nan kesyon de moun yo ap di lanmou pa gen laj la, menm lè ou ta gen pou pase yon moman damou avèk fi sa oubyen avèk nèg sa, sa pral depan de moun k ap pale a, moun nan konn santi l pa alèz menm. Paske kò fizik gason an pati oubyen kò fizik fi a pati. E alò ke nou tout byen konnen. Ou pap santi w alèz, ou pap santi w nan po w, ou pap santi w nan po w. Alò bouch ou ap di lanmou pa gen laj, alò ke kè w oubyen aksyon yo, jan w ye, yo pa di sa yo menm. Ou pa alèz, ou pa alèz vre. Mwen menm mwen pap, m pap, m pap antre nan yon relasyon pou m pa santi m alèz. Fò m santi m nan po m, fò m santi m alèz nan relasyon e fò m santi m fyè de relasyon ke m genyen an. E pou nou ta konkli avèk pati sa Moneus, nou pap pataje kesyon de moun yo di lanmou pa gen laj. Non, gen de fwa fi a konn gen twòp laj, e lè n di laj mezanmi, se pa laj nan sans ke nou di laj la non. Se jan nonb dane oubyen valè tan moun nan gen an li aji sou fizik li, sa l fè l la, sa l jan kò fizik li vin ye. Sa vin fè ke vin gen yon gran diferans paske gen de sèvis youn konn pa ka rann lòt. Pa ka bay lòt. Imajine w yon moun tou ki gentan fin jwi lavi l, fin tankou moun yo konn di moun nan fin manje ti sale l. Kounye a ou menm ki poko menm kòmanse goute. Tou wòwòt, tou wòwòt ou fenk parèt wi, kounye a moun sa wè se ou menm li vle posede. Mwen m gen gwo gwo pwoblèm ansanm avèk bagay sa. Yon moun ka twouve m dwòl, mwen menm m toujou di sa kèlkeswa moun m kwaze sou wout mwen, M toujou di sa, m toujou di yon moun konsa, mwen m pap antre nan yon relasyon ansanm avèk yon moun ki pi piti pase m ni pi aje pase m. M ka pran yon moun ki ka, m bay pi plis yon 5 an anplis mwen. M kapab pran yon moun. Sa se mwen menm wi. Sa vle di chak moun panse yon fason. M pa kont yon moun. E konsa tou yon moun pa ka kont mwen si m di m ka pran yon moun ki gen 5 an anplis mwen. Ok, nou dakò avèk pozisyon Moneus la, men fò nou di tou, lè n pale de diferans laj la, se pa di nou pa di moun ki avanse an aj yo pa merite lanmou non, se pa sa nou vle di. Men moun yo gentan jwi lanmou yo yo menm. Tout moun merite lanmou yo, okontrè, si n ap pale konsa, se ede n ap ede w evite ou ka fè stwòk, Gen de bagay ki ka rive w sibitman san w pa t atann, ou ka fè kè, ou fè sik pa fòs. Wi, paske gen de seri de bagay ou p ap ka sibi. E ou menm ki panse w jèn nan, ou panse se pwofite w ap pwofite moun nan, pa bliye tout sa w fè jodi a w ap wè l demen. W ap wè l demen. Donk kèlkeswa jan sa ye an, Moneus pale de diferans de 5 an, gen moun ki kapab di 10 an, gen moun ki kapab di 1 an, gen moun ki kapab di 2 zan, 3 zan, sa se opinyon pa li. Ou konprann? Sa, men sof ke gen de nan relasyon yo, laj yo oubyen diferans lan konn twò, twò, twò. Twò depase. Twò, twò, twò egzajere. Donk, m panse se sa, nou pa fin pale de tèm nan, kòm nou t ap di li, nou pa ka rann videyo a li twò, twò, twò long. Men nou di, wi gen diferans nan laj, gen diferans nan laj, laj la li aji sou fizik ou, dèfwa l aji sou vizyèl ou, li aji sou odyo, li aji sou yon pakèt bagay. Sou yon pakèt bagay. Ou konprann? Men gen moun ki pa rann kont avèk sa. Yo jis wè, pran plezi yo, e tankou esplwate sa moun nan genyen, paske anpil moun ou wè ki ansanm avèk yon moun ki pi aje pase l, se yon bagay l ap esplwate nan li. Se pa yon vrè lanmou ke li ye. Alò m vle yo konprann ou Moneus lè w di pi aje a, se pa paske fi a pi gran oubyen nèg la pi gran non, se pa nan sans sa non. Men gwo diferans 20 tan, 30 tan, 40 tan, 50 tan, se de sa ou n ap pale pou w kapab jere sa. Wi paske yon fi, nou tou lè 2 pa ka gen menm laj, fòk gen youn ki pi gran, fòk gen youn ki pou pi piti. Diferans nou pale se 40, 50, 30 an. Depi moun nan gen yon 20 an, 25 an anplis ou, li pi aje pase w. Oubyen gen lòt bagay nou pral ajoute rapidman Oneus, gen de fwa ou ka wè gason sa oubyen fi sa te ka granmè oubyen granpè moun nan. Oubyen tou, fi sa a oubyen gason sa a, li gen yon pitit ki te kapab fè moun sa. Se diferans sa yo ki ale twò lwen. Byen antandi, gen moun ki fè pitit bonè. Fò n pran tout prekosyon yo. Nou konnen gen moun ki fè pitit bonè, gen dwa pa gen yon twò, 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 twò gwo diferans. Men nou konprann sa nou ap di yo. Wi, lanmou li gen laj, e diferans yo konn twò, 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 twò espasye. Lajè sa, lajè sa. Ebyen zanmi m yo, fans mwen yo, se deba sa mwen te pote pou nou jodi a, mwen te kwè ke nou satisfè e nou kontan de deba ke nou pote pou nou an. Anvan m ale, m pap bliye di nou, abòne sou chanèl la, pataje videyo a, banm yon like epi kite yon kòmantè, poze yon kesyon si w gen kesyon pou poze ok zanmi m yo. Merci Moneus, merci à tout moun espere ke avan mwa fini nap vini avèk yon lòt videyo pou n kapab enstwi nou. Se te yon plezi. Tchao!